Nan videyo jodi a, mwen vin ba w detay sou viza Gwatemala. Pou moun ki pa konnen m yo, mwen se Alexandre Diné e jan w tande l la, mwen pral eksplike w tout kondisyon pou reyini pou w ka fè demand viza Gwatemala. Si w ta renmen vizite Gwatemala, ebyen, mwen pral ba w detay, paske yè mwen te rele konsila Gwatemala a. Rete pran detay paske m pral eksplike w. E ou menm ki ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men w, ebyen, ou bezwen yon viza Gwatemala si w ta renmen vizite peyi sa a ki rele Gwatemala. Ebyen, e yè mwen te rele konsila Gwatemala ki an Repiblik Dominikèn. E an pasan, m ap di nou ke Gwatemala pa gen yon konsila an Ayiti, mwen te rele, e konsila Gwatemala ki an Repiblik Dominikèn nan, si ou menm w ap viv Ayiti, ou menm w ap viv an Repiblik Dominikèn, se nan konsila an Repiblik Dominikèn nan pou al fè demand viza. Si w ap viv Ayiti, donk ou oblije vini an Repiblik Dominikèn pou al nan konsila e Gwatemala ki an Repiblik Dominikèn nan pou fè demand viza Gwatemala a. Paske pa gen yon konsila Gwatemala an Ayiti. Mwen te rele yè, enfòmasyon sa a m ap ba nou an la a, se enfòmasyon ke yo ban mwen depi konsila Gwatemala, paske mwen te rele. Donk, mwen p ap vin la a vin ban nou yon enfòmasyon selon mwen menm. Mwen ban nou enfòmasyon an selon sa yo di m lè m te rele a. Ok. E mwen te poze kesyon, e kòman e pou yon moun fè demand viza sa a? Alò, lè m di yon moun nan, m ap pale de Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen. Eben, premye bagay, gen 3 kondisyon yo di m pou moun nan reyini si l ta renmen fè demand viza Gwatemala pou l al vizite Gwatemala. Premyeman, yo di m fò moun nan ta genyen yon viza ameriken oubyen li genyen yon viza kanadyen oubyen li genyen yon viza Schengen. Se youn nan bagay sa yo ki ka pèmèt moun sa a, lè m di moun sa a, mwen m ap pale de Ayisyen k ap vwayaje a paspò ayisyen, ki ka pèmèt Ayisyen sa a fè demand viza Gwatemala. Sa vle di, mwen menm k ap pale la a, si m ta renmen fè demand yon viza pou m al vizite Gwatemala, enben, fò m genyen yon viza ameriken, oubyen m gen yon viza kanadyen, oubyen m gen yon viza Schengen. Mwen vle pou nou tout konprann. Sa vle di, yo di m konsa, si mwen pa genyen, oubyen yon Ayisyen sa a pa genyen yon viza ameriken, oubyen yon viza kanadyen, oubyen yon viza Schengen, donk li pa ka fè demand viza pou l al vizite Gwatemala. Viza Schengen nan se viza Inyon Ewopeyèn, viza pou vizite tout peyi ki nan Inyon Ewopeyèn, tout peyi ki nan espas Schengen nan, pou m klè avè nou. Sa vle di, si ou menm k ap gade videyo sa, ou ta renmen vizite Gwatemala, si se Ayiti w ap viv, premyeman fò w konnen an Ayiti pa genyen konsila Gwatemala. Donk, se nan sa, se nan konsila ki an Repiblik Dominikèn nan ou oblije vini pou fè demand viza a. E, pou fè demand viza a, enben, fò w genyen yon viza ameriken oubyen w gen yon viza kanadyen oubyen ou gen yon viza Schengen. Men ni. Sa vle di, si w ap gade videyo sa a, ou ta renmen vizite Gwatemala, ou gen yon paspò ayisyen, ou pa gen yon viza ameriken, ou pa gen yon viza kanadyen, ou pa gen yon viza Schengen, enben ou pa ka fè demand viza pou al vizite Gwatemala. Sa mwen di nou an, se pa mwen k di l, se enfòmasyon ke yo ban mwen depi konsila Gwatemala ki an Repiblik Dominikèn nan. Mwen te rele. Donk, e jan mwen di l la, youn nan objektif mwen se pataje tout enfòmasyon ke m gen ansanm avè nou. Donk, enfòmasyon sa a, m p ap kenbe l pou kò m, donk mwen pataje l avè nou. Sa m ap di la a yo, e se de bagay ki ka chanje a tou moman. Paske, jan mwen toujou renmen di l, nan afè viza, nan afè vwayaj, nan afè imigrasyon, bagay sa yo toujou ap chanje. Sa vle di, Sa w wè m di w la a, sa pa vle di ke se sa k ap rete apre 4 an, apre 5 an, apre 6 an. Donk, gen anpil bagay ki ka chanje. Bagay sa yo se tout tan y ap chanje. Donk, ou menm, devwa pa w, si ou ta renmen al vizite Gwatemala, ou ka toujou rele konsila a pou w konnen enfòmasyon, pou w verifye ke kondisyon yo pa chanje, se toujou konsa li ye. Men, mwen te rele, jan m di a, sa m ap di nou la, se pa mwen k ap di l, m jis ap pase mesaj la. M jis ba w sa yo te ban mwen, enfòmasyon yo te ban mwen lè m te rele a, m te konn rele konsila a, donk se sa m ap ba ou nan videyo sa. Sa vle di, si ou pa gen yon viza kanadyen, ou pa gen yon viza ameriken, oubyen ou pa gen yon viza Schengen, enben ou pa menm ka fè demann viza pou al vizite Gwatemala. Paske youn nan kondisyon ki pèmèt ou fè demann viza pou al vizite Gwatemala, enben fò w gen yon viza ameriken oubyen ou gen yon viza kanadyen oubyen ou gen yon viza Schengen. Se sa yo di m. Donk, e mwen te pase la pou m pataje enfòmasyon an ansanm avè nou. E, antouka, mwen se Alexandre Diné e m ap mande w pou abòne ak chèn nan paske m toujou pase pote videyo pou nou. E pa neglije abòne si w vle ankouraje m, e kite yon like pou mwen. Mwen toujou, jan m di a, pataje enfòmasyon avè nou. Tout sa m genyen, m ap pataje l, m p ap kenbe l pou kò m. Antouka, m ale wi la. E m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo. Si w gen kesyon, kite yo paske mwen toujou li tout kòmantè. M ap pase reponn tout kesyon. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil.